Afè pa m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vin di w retire konplèks lakay ou. Li p ap mennen w okenn kote. Yè mwen te gen chans fè yon ti entèvyou avèk Bòs Nèva, yon jèn gason san konplèks. Ebyen, ann al tande kòman sa te pase. Jodi a la nou avèk mesye Nèva. Nèva se yon jèn ki soti Pòtoprens ki vin nan zòn katriyèm seksyon. Depi l vini, l ap travay. Jodi a nou gen Nèva avè nou paske nou wè jèn sa li menm li pa konplekse ditou. Nou pral poze l kèlke kesyon pou n konnen kisa k pouse l travay konsa, li fè mason e jounen jodi a nou gade Nèva avèk panye l, bourèt li, bagay byen ekipe jan n ap gade la, nou wè bagay pwòp nèt, bagay pwòp, santi bon. Epi n ap tou di si yon moun wè Nèva ap pase, kanpe l, mande l bon pen a manba. Nèva, di moun yo ki sa ki pouse w a fè jan de biznis sa? Monchè, avan tou, m ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo a, espesyalman fòs ak kouraj ou, lefètke ou aksepte ede yon jèn nan fason kapab. Mwen menm non pa m se Nèva, mwen soti Pòtoprens, m vin bò isi a, m fè mason, m poze seramik, m poze kal, m poze brik, e m pentire tou. Rezon k pouse m a fè biznis la se paske m pa vle rete chita nan mande moun. E m jwenn tout posiblite nan men fanmi kòmsi pou m manje, bwè, dòmi. Men rèv la se pa sa. Sa k pou ou a se lè w travay pou li. Konprann? E lè m te vini m pa t gen yon goud. M gen sèlman 1000 goud nan men m. E m te chwazi achte 2 mil pistach. 50 dola pen. E jounen jodi a, e n ap wè ke bagay yo kòmanse amelyore. M ka pran pou plis. Bagay la se detèminasyon li ye. Se pa konplekse. Pase lavi an swa, li gen yon definisyon ke pèsonn pa ka konnen. E sa m ap fè a m jwenn anpil kritik, e kritik yo k pouse m rive la. E m ap di chak grenn moun nan lari a, si w ta wè m tou, a kèlke pa, mwen vann an gwo an detay. 5 dola, san manba, 10 dola manba. Mwen pote sik, e mwen pote poud kafe, e 10 dola poud kafe, m pot demi gode sik, m pot gode sik tou. E si yon moun ta wè m, kèlkeswa kote w ye a, Depi se nan zòn Chalon, Femèl, Fondènèg, Kadyak, Demizèn, ou ka pase kòmand ou sou 47 42 94 36, kèlkeswa sa ou vle a, WhatsApp e dirèk, ou mèt rele m epi m ap pote kòmand la ba ou. E m ap di mèsi tou avèk DG a ki poze m kesyon sa. Dakò Nèva, pa gen pwoblèm. E sa m ta pral di w yo, ou gentan di yo, paske m ta pral di w èske w p ap kite yon nimewo telefòn E answit, èske w fè livrezon e ou gentan bay tout detay yo? Mwen menm kòm konsèy, m ap di w felisitasyon, ou se youn nan jèn m bay anpil respè e m apresye w.